de senatè ameriken la ki deside ekri Joe Biden dirèkteman sou sa k ap pase nan peyi Dayiti a. Nou pral pote detay pou ou yon ti moman epi nan emisyon sa tou nou pral fè w tande ansyen senatè Andris Riché ki t ap reponn a kesyon Wendell Thérodore. Misye toujou trè amizan e misye di de pawòl ke nou sipoze pataje avèk ou lèzami. 16 décembre, dans quelques jours, se pral Nwèl. Bon, nou rete anviwon, bon, yon kenzèn de jou la pou ane 2022 sa fini. Nou espere an verite ke w te pase yon trè trè bòn ane 2022 e nou espere ke tout bagay ap fini byen paske e bon, gen moun ki mouri 30 desanm, hein, gen moun ki mouri 30 desanm ki pa gen tan wè lòt ane a. Wè, m espere ke ane sa e nou menm ki la, k ap tande m la, ben, n ap pase yon trè trè bon mwa desanm e nou pral byen fete Nwèl e m espere ke Bondye ap pwoteje nou. Vandredi, hein, se tèt wikenn. M ap swete nou chak k ap gade m la yon trè bon wikenn e m espere ke Bondye ap pwoteje nou pandan fen de semèn sa egalman. Ann antre nan enfòmasyon an, pa bliye si w poko abòne e abòne w egalman avèk Unison nou, kòmsa ou p ap janm rate pyès emisyon ke w ap gen, n ap gen pou n poste. Ou konn deja kòman pou abòne. Se ale bò non chèn YouTube la, n ap wè s'abonner oubyen subscribe, just klike sou li epi kòmsa nou la, nou antre nan Unison. 7 senatè ameriken, jan ke nou di w la, nan yon lèt ke yo adrese ak Joe Biden avan yè, yo eksprime prewokipasyon yo fas ak katastwòf imanitè ki ap tonbe sou Ayiti la. Li mande, oubyen yo mande pou ke Joe Biden prese prese, sètadi an tout ijans, nome yon lòt anbasadè nan peyi Dayiti epi pou l deplwaye yon reprezantan de wo nivo nan peyi Dayiti, selon sa yo di, lèzami, sa ap pèmèt ke ameriken yo, Lèzetazini Damerik oubyen administrasyon amerikèn nan konprann mye sa k ap pase nan peyi Dayiti. Men kisa yo di pa egzanp? Yo di konsa, nou ekri w pou n kapab fè w pa de pwofon enkyetid ke n gen fas ak katastwòf imèn ki ap dewoule aktyèlman nan peyi Dayiti e pou n kapab mande w prese prese pou nome rapidman yon anbasadè Dèzetazini Damerik pou peyi sa e pou deplwaye imedyatman yon reprezantan, yon wo reprezantan diplomatik nan anbasad Etazini an nan Pòtoprens. Senatè ki ekri Joe Biden lèt sa a se Robert Menendez, Cory Booker, Shawn Salomon, Charles Schumer, Charles Schumer, Dika Ricard Durbin, Tim Kaine, Raphael Warnock epi Ben Cardin. Se yo menm ki ekri lèt la. Nou pral antre an pwofondè anndan lèt la pou kapab konprann, lèzami. E n ap raple ke se demokrat yo ki gen kontwòl Sena a. E donk moun sa yo, yo kapab antouka rale zòrèy e Joe Biden sou sa k ap pase nan peyi Dayiti a. Nan lèt yo a, yo ekri ke jodi a gon vyolans enkontwole k ap fè ravaj nan peyi Dayiti e vyolans sa a li konstitye yon menas dirèk e kwasant pou enterè nasyonal Dèzetazini Damerik. Se sa yo fè konnen. Yo fè konnen priyorite absoli Etazini sipoze e ta sipoze ta sipoze reponn ak soufrans e sivil sa yo nan peyi Dayiti pandan y ap souteni yon solisyon ayisyèn ak kriz politik nou konnen k ap kraze bil peyi a la depi kèlke zane. Yo fè konnen an absans de yon anbasadè Dèzetazini Damerik nan peyi Dayiti, deplwaman de yon wo reprezantan diplomatik ap ranfòse kapasite Etazini genyen pou l planifye epi mobilize yon aksyon entènasyonal. Lèzami, se sa yo fè konnen. Yo raple ke genyen prè de 4,7 milyon d'Ayisyen ki menase la pa ensekirite alimantè e yo note nan lèt yo a kolera ki retounen avèk anpil vyolans, mezanmi. Yo fè konnen nan lèt yo a ke vyolans ki gen an Ayiti a aktyèlman se yon vyolans ki vin enkontwolab. Yo fè konnen gen de rapò dabi grav e jeneralize kont popilasyon ayisyèn nan. Yo fè konnen gen de rapò ki fè eta de yon seri de abi grav e jeneralize kont popilasyon ayisyèn nan. Yo fè konnen ke gang yo kontwole. plis pase mwatye nan kapital la, yo ap egzekite moun, y ap demanbre moun, y ap brile dè sivil, ikonpri yon seri de fanm ansent, yon seri de timoun ki pa menm gen 1 an. Se sa yo fè konnen, e lè w ap li lèt sa a, se yon bagay ki ekstrèmeman grav. Yo site yon rapò dè Nasyon Zini sur les droits de l'homme ki fè konnen, lèzami, ke gang yo, ben, yo rekouri ak vyolans seksyèl, y ap vyole timoun, y ap vyole granmoun, y ap, antouka, yo fè konnen kesyon vyòl kolektif la vin yon ti jan banalize nan peyi Dayiti. Se yon fason pou gang yo kapab teworize, pini oubyen soumèt popilasyon sivil la avèk sa ke y ap fè a. Yo fè konnen vyolans sa a li kondwi ak echèk sistemik e kazi efondreman enstitisyon nan peyi Dayiti. Yo fè konnen jodi a pri danre alimantè yo ap ogmante yon fason eksponansyèl, sa ki vin rann kapasite ayisyen yo pou yo achte, pou yo vann, pou yo pwodui, enben, ekstrèmeman difisil. Yo fè konnen, lèzami, yon Ayisyen sou 2 jodi a la ap viv nan ensekirite alimantè. Les écoles sont fermées. Donk, jodi a, timoun yo, yo pa ka al lekòl, timoun yo, yo twomatize, yo afame, yo souzedike. Yo fè konnen etablisman sante yo nan peyi Dayiti pa an mezi jodi a pou swanye blese yo, pou bay malad yo sa ke yo merite, swen ke yo merite. Notamman, yo fè konnen, notamman, nonb de moun sa yo ki touche pa kolera ki retounen. Donk, bagay la yon ti jan difisil, lèzami. Yo fè konnen malgre efò resan ki fè pou wè kouman yo kapab retabli prensipal tèminal petwolye a nan peyi Dayiti, n ap pale de tèminal Varreux a, enben, sitiyasyon an li pa chanje, bagay la toujou rete konplike. Yo fè konnen pwobabilite jodi a pou ke gen anpil Ayisyen ki tante, ki tante antre Ozetazini Damerik de manyè ilegal, enben, sa vin ogmante nan sans sa a, gouvèneman ameriken an gen obligasyon pou l ede Ayisyen yo soti nan sa ke yo ye a. Yo endike nan lèt yo a ke yo apresye sanksyon ke Lèzetazini avèk le Kanada pran kont on seri de malfra nan peyi Dayiti. Yo salye aksyon administrasyon Biden nan oprè de on seri de aktè politik e de la sosyete sivil an Ayiti pou wè kouman yo kapab jwenn yon dyalòg politik pou kouman yo kapab òganize yon dyalòg politik pou yo soti nan sa ke yo ye a. Donk, yo felisite gouvènman Biden nan. Yo endike ke yo swete USAID deplwaye yon sistèm nan peyi Dayiti la pou etann, pou ogmante efò ke l ap fè pou l ede Ayisyen sur le plan imanitè. Sepandan, selon sa yo di, sa k ap fèt yo la, sa Etazini ap fè yo la, yo ensifizan, fòk Etazini fè plis. Fòk Etazini fè plis e yo raple nan lèt yo a ke sa fè plis pase yon ane depi ke Ayiti n'a pas, Etazini pa gen anbasadè nan peyi Dayiti e menm yon anvwaye espesyal Etazini pa gen. Donk yo mande pou ke Joe Biden aji en ce sens, lèzami, paske Ayiti bezwen èd. Ankò yon fwa, n ap raple se 7 senatè ki ekri sa ke m sot di la yo, yo voye l bay Joe Biden, Joe Biden nou wè ki pa, an bon kreyòl yo te kab di Joe Biden pa pete bay Ayisyen santi, se kesyon Ikrèn li l ap jere. Joe Biden li koupe n kout je, li di se tenten n ap fè, enben degaje n ak tenten. Paske si Lèzetazini Damerik te mobilize veritableman, an verite, antouka m kwè, m kwè pou kriz politik la, nou t ap gentan fin avèk sa. Nou t ap gentan fin avèk kriz politik la. Si Lèzetazini, ankò yon fwa, te mobilize veritableman pou te ede nou, nou t ap gentan fin avèk kriz politik la. Nou wè, pa egzanp, de twa ti sanksyon yo pran kont yon seri de nèg la. Enben, jodi a, nou wè politik la yon ti jan plizoumwen. Gen mwens nèg k ap pale anpil, gen mwens nèg k ap fè diskou vyolan, gen mwens nèg ki ap fè briganday nan lari Pòtoprens. Donk, n ap konprann si yo te vle ede nou veritableman, yo t ap fè l. Malerezman, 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 yo pa vle. Yo kite n ap fè tenten. Donk, e nou menm, nou se yon bann enkapab. Nou pwouve l, paske si n pa t enkapab, soti 7 fevriye, soti 7 jiyè 2021, lè nou asasine Jovenel Moïse la, ak jodi a, enben, anpil, anpil bagay te.